Vidéo de remerciement. Bondye beni tout moun k ap gade videyo sa. Nou salye w nan non Jezi. Pou moun ki pa konnen m, non pa m se Doirin Tad. E m ap viv du côté de Chicago. Mwen se moun Lagonav. Mwen vle fè ti bout videyo sa, trè kout. Li pa bò kote pa m 6 è 9. M pral lage travay nan kèlke minit. Nou prale trè rapid. Mwen t ap viv Chili. Ou menm ki pa konn istwa m, mwen t ap viv Chili. De Chili, nou travèse vini Etazini nan ane 2023. Li te trè difisil. Nou tout kapab sonje egzòd Ayisyen ki t ap sòti Chili pou rive Etazini, pou travèse plis de 10 peyi pou rive pa bò isit. Anpil nan nou te rive, men anpil nan nou te mouri. Ok, nou vle di Bondye mèsi. E se yon gras si nou kapab la. Nou p ap janm sispann di Bondye mèsi pou sa. Nou vle manifeste rekonesans nou anvè kèk moun ki te sipòte nou sou wout la. Nou fè sa prive, men nou vle fè sa piblik pou yon rezon e aprè m fin remèsye moun yo, m ap ba w pou ki rezon ki fè mwen fè sa piblikman. M vle di mèsi premyèman avèk Bondye ki te kenbe nou, ki te kanpe avè nou, ban nou fòs ke nou pa t genyen pou nou te fè wout la. Nou vle di Bondye mèsi pou sa. Nou vle di Bondye mèsi pou tonton nou, Jean Claude Poulard, ki te sipòte nou, ki te ba nou yon sipò enkondisyonèl pandan nou te nan wout la. Ke Bondye kontinye beni w tonton, si w gad videyo sa. M vle di w ke m renmen w anpil, ke Bondye kontinye beni w, beni finans ou e beni fanmi w. Nou vle di yon lòt tonton nou mèsi tou ki se Gamaniel Poulard. Ke Bondye kontinye beni w Gamax. Nou apresye w anpil. Ke Bondye pa sispann beni finans ou, beni fanmi w. Nou vle di grand sè nou, Batcheba Doirin, yon mèsi espesyal, li menm avèk mari l, ki te kanpe avèk nou nan wout la, ki te ban nou yon sipò san relach, ki te kanpe avè nou. Ke Bondye kontinye beni nou, ke Bondye kontinye fè wout avèk nou. Nou vle beni non Bondye pou yon gwo fanm ke nou pa menm rekonèt de vizaj. Yon dam ke nou te kwaze sou Twitter. M ap raple m nan yon moman ki te trè difisil, ki te voye yon kòb prete nou sou wout la. Ki se Madam Gina, k ap viv New York. Menm si m pa di sinyati a, m kwè ke w ap konnen se ou menm. Ke Bondye kontinye beni w, ke Bondye kontinye beni fanmi w, ke Bondye kontinye beni finans ou. Nou vle beni non Bondye pou yon sè nou ki ap viv pa bò kote de Florida, ki se sè Roseline, ki se moun Tigwav, ke nou pa menm rekonèt, ki te fè jès avè nou sou wout la. Ke Bondye kontinye beni w Madam Roseline, fanmi w, finans ou. Ke Bondye pa janm kite w sispann. Ke Bondye pa janm sispann beni w. Nou vle di Bondye mèsi pou yon zanmi nou ke nou poko menm rekonèt ki te sipòte nou. De moun ke nou rankontre sou rezo sosyo e ki vin tounen yon fanmi pou nou. Ok, ki se Wilou. Wilou, ke Bondye beni w. Ke Bondye kontinye fè wout avè ou menm fanmi w. Pa dekouraje. Ke Bondye kontinye beni finans ou. Nou vle di Bondye mèsi pou ou espesyalman paske non sèlman ou te beni nou finansyèman lè nou te sou wout la, men konsèy ou te vrèman presye, ou te toujou la avè nou pou ankouraje nou pandan tout wout la. Nou trè rekonesan anvè w pou sa. Nou vle di Bondye mèsi tou pou sè Niz, yon sè ki nan menm legliz avè nou depi Ayiti. N ap sonje ki te fè jès avè nou nan moman difisil sa a. Nou vle di Bondye mèsi pou ou, sè Niz, ke Bondye kontinye beni w, ke Bondye kontinye beni finans ou. Ke Bondye kontinye beni fanmi w. Nou renmen nou. Nou renmen nou. Ke Bondye fè gras. Li pa janm sispann lakay nou. M fè ti bout videyo sa. Sa gen plis ke 2 zan depi moun sa yo te beni m, yo chak nan fason pa yo. Sa gen plis ke 2 zan. M fè ti bout videyo sa paske gen anpil Ayisyen k ap kritike. ok, ki vin isit, k ap kritike moun isit, k ap kritike moun yo vin jwenn ki isit, swa k antre yo nan Biden, swa ki ba yo yon sipò ou yon lòt, men ki pa rekonesan. M vle di w nan moman sa, rekonesans se yon bagay ke Bondye pran anpil, anpil plezi ladan l. Lè w se yon moun ki rekonesan, Bondye pran anpil plezi nan sa. E sa ankouraje menm moun sa a tou pou l beni lòt moun. Li ankouraje menm moun sa a ki te fè jès avè w la. Li ankouraje moun sa a pou l kontinye fè jès avèk lòt moun. Beni moun ki fè jès avè w. Beni moun ki beni w. Apresye jès chak moun fè avè w. Menm si yon moun te fè w kado yon dola, m vle di w, beni moun sa. E gade moun sa gwo nan lavi w, paske dola pa fèt fasil. Menm tan yon moun li ba ou pou l fè yon bagay. M ap raple m gen youn nan moun sa yo m sot site a, ki te gen yon transfè l al fè pou mwen. Li pa fanmi m. Se sèl zanmi l zanmi m. Li pa menm rekonèt mwen menm. M sonje lè sa te gen yon lapli. Te gen yon lapli kote l te ye a. Li ale fè yon premye vwayaj, li pa ka fè transfè a. Tèlman te gen lapli, li tounen lakay li. Lapli a fè yon pase, m kwè l tounen ankò pou l al fè transfè a, lapli a retounen. Tonbe ankò l pa ka fè l. M kwè sou twazyèm tantativ li te rive fè transfè a pou mwen. Ok? Anpil fanmi pa t ap pran pasyans pou fè tout bagay sa. Anpil moun ki te ou te konnen oubyen ki te konnen w depi lontan pa t ap pran pasyans pou fè sa. Bon, imajine w yon etranje, yon moun ki pa menm konnen w de vizaj, fè yon jès konsa pou ou. Se yon bagay pou gade chè. Mwen menm m gade sa trè chè. Donk, m gon bagay lakay mwen, m toujou apresye tout sa yon moun fè pou mwen. Paske m konnen l pa fasil. Pa gen anyen ki fasil. Donk, kontinye beni moun ki nan lavi w. M gon zanmi m ki toujou di, gon zanmi m ki toujou di, moun se benediksyon. Zanmi m sa a, chak m sonje pa grenn pawòl sa l di m nan, menm si m ta vle fache a yon moun, menm si m ta vle minimize sa yon moun fè pou mwen, m vin konprann moun se yon benediksyon. M ta renmen di w menm bagay la tou maten an. Moun se benediksyon. Moun ki nan antouraj ou se benediksyon. Moun ki nan kontak telefòn ou se benediksyon. Moun ki nan fanmi w se benediksyon. Moun se benediksyon. Pa kouri dèyè moun nan lavi w. Atire moun sou ou. Apresye moun ki nan lavi w. Respekte moun ki nan lavi w. Bay moun ki nan lavi w love avan yo ale, avan yo mouri. Ok? Di moun mèsi. Aprann apresye sa moun fè pou ou. Pa tann se lè moun nan mouri pou w ap di l se yon bon moun. Pa tann se lè moun nan pa la, lè w fache a moun nan oubyen lè yon bagay pase. Pou ap di, moun sa a te yon bon moun, moun sa a te konn fè jès avè m. Non. Fè l depi kounye a. Fè l pandan moun nan poko mouri a. Fè l depi kounye a. Konsa Bondye li menm l ap kontinye beni w, l ap kontinye beni moun sa. Donk m fè videyo sa espesyalman pou m di Bondye mèsi pou moun sa yo m sot site a. M fè videyo sa espesyalman pou peryòd ke m te nan wout de Chili a Etazini. Nou menm ki te fè wout sa, nou konn sa m ap di a trè byen. Ok? Donk, m pa pale de pandan m pa bò isit. M pa pale de pandan m Etazini an pou moun ki Etazini ki ban m bakòp pèsonèl yo pou yo pa fache. Ok? Mwen pale espesyalman pou peryòd de Chili a Etazini. Donk, rete nan Bondye. Rete pozitif. Aprann respekte efò moun fè pou nou. Aprann apresye efò moun fè pou nou e konnen ke moun se benediksyon. Bòn jounen.